Tèminal Varreux pa pwopriyetè gaz, li jis resevwa bato gaz la, li stoke gaz la e li livre l pou konpayi petwolyè yo ki lwe espas nan tèminal la. Sa vle di ke tout gaz ou wè ki nan sitèn blan sa yo la, se gaz ki sou kontwòl ladwàn. Ok, ladwàn de Pòtoprens e kontwole estòk gaz la. Kounye an, sèl bagay nou fè isi an nan tèminal Varreux, se asire n resepsyon pwodui a nan sistèn yo, epi chaje kamyon sa yo ke nou wè la k ap chaje nan moman an. Epi se, pou lenstan, se sa nou fè nan tèminal la. Èske nou gen lòt kesyon? Direktè Georges, nou konnen te gen yon kriz gaz nan peyi a. Gen kèk tan la, nou kòmanse travay nan tèminal la, gen gaz ki ap distribye toupatou. Men nou remake ponp yo pa ka bay gaz a 100 pou 100 jan yo konn ye a. Toujou gen rate gaz, toujou gen goumen anba ponp yo. Kisa w kapab di popilasyon an sou sa? Bon, premye bagay sa k rive, se ke nou, tèminal la te bloke depi 17 oktòb. Nou fè pratikman yon mwa nou pa t fè livrezon. E lè w kalkile ou fè yon mwa san livrezon, sa vle di 1 milyon galon pwodui ki pa sòti nan jounen an. Donk, pou ratrape volim sa a, li pran yon ti tan. Donk la, m sipoze te gen yon ale mye deja nan lari a. Gon ale mye. Ou konnen gen anpil stasyon, menm mwen, mwen soufri lè m bezwen achte gaz m pa ka jwenn nan stasyon tou, se yon pwoblèm. E, men, m sipoze chak jou ke n ap kontinye livre kantite n ap livre yo, paske nou poste sou sit rezo sosyo yo, e kantite ke n livre chak jou yo, nou ka wè ke tèminal ap travay a plen rannman pou satisfè mache a. Men èske gen ase nan pwochen jou k ap vin la yo pou tout ponp genyen nòmal pou moun pran gaz alèz nan tout stasyon lesans yo? Wi, gen ase. Nou te resevwa yon bato lendi dènye ki te pote 185 mil barèl dyezèl. E gen yon lòt bato k ap rive la ki ta sipoze akoste demen oubyen dimanch, e ki pote gazolin, li pote 250 mil barèl gazolin. Donk, gen pwodui pou alimante mache a. Men èske w panse nan jou k ap vini la yo, e popilasyon an li menm li p ap gen pwoblèm gaz? Bon, se sa m swete. M swete ke pa gen pwoblèm gaz, paske pwoblèm gaz la difisil. Nou pèdi anpil tan nan stasyon, n ap boule gaz pou n al chèche gaz, e n ap goumen a youn a lòt. M ta espere ke nou ka rezoud pwoblèm nan. Yo anonse gaz la moute a lechèl entènasyonal e pa bò isi, kòman sa ap ye? Bon, m pa konnen pou afè de pri gaz. Jan mwen di w lan, nou pa pwopriyetè gaz la, nou pa konnen kisa, si gaz la pral monte, si l p ap monte. M pa konnen. Èske Wineco se sèl nan Pòtoprens ki fè livre gaz oubyen sèl nan zòn pwovens yo osi? Non, Wineco, pou lenstan, se Pòtoprens ke li fè stokaj gaz. Ok, pa gen lòt vare nan zòn pwovens? Non, pa gen lòt vare. Ok, direktè, e pwochèn fwa nou te vin la, ou te anonse men ki kantite gaz k ap vini nan samdi, paske nan vandredi, distribisyon an te kòmanse fèt, ou te anonse nan vandredi, men ki kantite k ap vini. E ou sot di nou la ankò, lendi an, te gen yon valè gaz ki te vini. Men nou remake, malgre tout gaz sa ap antre nan peyi a, toujou gen ratman. Men se kisa ki te alabaz ratman sa menm? Bon, m pa ka esplike w kisa ki alabaz ratman an, paske gen pwodui sòti chak jou, nou ka wè kantite kamyon ki nan lakou an la, nou ka wè l fizikman a zye nou, kamyon ap chaje, donk pwodui sòti. Donk, ki kote l ale, m pa konnen. M pa responsab de ki kote gaz la ale. Se konpayi petwolyè yo ki di voye kamyon nan tèl stasyon, nan tèl stasyon, nan tèl stasyon. Mwen menm jis plen kamyon pou yo, epi se sa responsabilite m. Mwen m asire m ke mwen tèminal la ouvè pou ke nou ka chaje kamyon chak jou de semèn. Stasyon desans, nou wè ki jiska prezan pòt yo fèmen, yo pa distribiye gaz ditou ditou. Èske se machin yo pa voye vin pran oubyen èske gen lòt pwoblèm? E m pa, sensèman m pa konn ki sa k pwoblèm nan. Paske jan nou wè l la, nou wè gen anpil kamyon k ap chaje nan lakou a, e nou ka wè l a kamera yo, e sou bò la, sa se kamyon ki deja chaje, k ap tann pou pati. Donk, m pa konn kisa pou m di w. Men kamyon sa yo, nan ponp yo pral bay oubyen prive? E sa pa revni a mwen menm, men gen ki pral nan ponp, gen ki pral nan endistri, gen ki pral nan komès, gen ki pral pou edh, gen ki pral, y al tout kote. Antanke direktè, ratman gaz la, ou rete kwè li gon men kache dèyè l? E, m pa kwè gon men kache dèyè ratman gaz la. Sèl sa nou konnen ki te gen dèyè ratman gaz ke nou t ap viv lan, se ke tèminal la te bloke pandan petèt yon mwa. Men apa sa, m pa kwè ke men kache dèyè. Ou konnen rive kote fè plizyè mwa sa pa janm fèmen, ki enpak sa te fè sou ou? Bon, nou fè pratikman yon mwa fèmen. Nou pa fè plizyè mwa, nou fè yon mwa fèmen. Men, chak jou tèminal la fèmen, se mwayen ke l pa genyen, anplwaye m yo pa ka touche, m pa ka travay. So, mwen menm li nan enterè m pou m sòti gaz la, paske se de sa biznis sa viv. Sa vle di ke si gaz la pa sòti, pa gen revni. Ok, jan enfòmasyon yo te konn ap sikile a, ki te fè kwè, ebyen Vare li menm li ta bay plizyè milyon goud pou gaz la li menm ka kite Vare a pou l sot deyò. Kisa w ka reponn moun yo sou sa? Sa se pa vre ditou. Vare pa ta ka tire yon bal nan pye l. E poukisa l ta bloke tèt li? Paske li viv de gaz ap sòti. Nou vle pale de milyon goud nou peye chèf e bandi yo, pou bandi yo ka kite gaz la soti. Non, nou pa antre nan lojik sa. Nou menm nou pa travay nan lojik sa, nou pa travay konsa. Mesaj pou popilasyon. Bon, e m espere ke, menm jan m te di dènye fwa nou te pale a, e ke bagay yo ap amelyore. E, paske si pa gaz la pa sòti, pèsòn pa ka travay, n ap pèdi tan nan estasyon, n ap pèdi tan ap goumen youn a lòt. Se pa nòmal. E, donk, m espere ke nan jou k ap vini yo, bagay yo ap ale mye pou ke nou ka vanse. Paske kòm peyi fò n vanse, nou pa ka ret chita non. Men avan w ale direktè, ou di ke anplwaye yo pa touche, men malgre yo pa touche, èske yo toujou vin travay? Anplwaye, lò mwen di anplwaye m pa touche, sa vle di ke si m pa ka travay, m gen difikilte pou m ta peye anplwaye m yo. Men anplwaye m yo toujou sou pòs yo, dè ke m travay, yo touche nòmalman. Donk, pa gen pwoblèm pou sa. Anplwaye m yo, m fè fas a anpil danje. Lò bagay yo te bloke, yo te eseye vin la, yo t ap tire, gen ki mete jilè pa bal sou yo pou monte sou pòs de chajman. E m gen de anplwaye ki vreman devwe, e san yo, pa gen tèminal. Pandan tire sa a, pa gen anplwaye ki viktim sou chantye yo? Non, nou pa gen, erezman nou pa gen anplwaye ki viktim, men dan ane k pase a, dan bal mawon k tonbe anndan tèminal la, m gen 3 anplwaye ki pran bal. Men bal mawon k tonbe sou yo. Pandan yo chita la nan lakou a, pandan pòs yo ap vake a okipasyon yo nan tèminal lan, yo viktim de bal ki tonbe sou yo. Men, apa de sa, dènyèman pa t gen okenn aksidan. Men èske w garanti sekirite anplwaye yo kounye a la? Bon, m garanti ke m ap travay, ke anplwaye m yo an sekirite, men yon bal ki sot anlè a, m pa ka garanti kote l soti. Nou di w mèsi, Direktè Georges Aubin, paske w te reponn kesyon nou. Mèsi bokou, mèsi bokou. Si nou vle, nou pral gade yo pi pre. Nou ka wè anndan yo. Nou prezan nan tèminal Vare Guneco. Nou avèk direktè Georges Lebrun k ap ban plis detay sou fonksyonman tèminal Vare. Georges Lebrun. Nouvo sitèn k ap konstwi nan Winoko Tèminal Varreux. Nou pral vizite sitèn sa yo. Nou toujou prezan nan tèminal Varreux e a nouvo sitèn k ap konstwi. N ap fè w viv jan travo, avansman yo ye, ansanm avèk direktè jeneral la, ki se Georges Lebrun. Yon vizit gide, n ap gade sitèn yo la. Avanse nou toujou prezan. Ou vle tann mesye sa yo tou? Oh, fò n tann yo. Hein? Fò n tann nèg yo. Ann tann mesye vini. jis ba nou yon ti esplikasyon sou, m te vle ba nou yon esplikasyon sou sa k ap konstwi la. Se nou gen 3 sitèn ke n ap konstwi. N ap gade 2 sitèn de 4 milyon galon chak. E se pou stokaj adisyonèl tèminal lan. An previzyon ke mache an ap ogmante, donk tèminal la fè yon envestisman pou ka stoke plis gaz, pou gen plis gaz nan peyi an. E sitèn sa yo kòmanse konstwi gen apeprè 8 mwa. E y ap fini, y ap fin konstriksyon an disi m kwè jen 2022 y ap fin konstwi. Fon ti rapèl mwen nonb de konbyen yo ye? Se 2 sitèn de 4 milyon galon chak. 4 milyon galon. Alò la gen 3 rezèvwa la ki an konstriksyon. Wi, 3 rezèvwa ki an konstriksyon. M pral montre nou pou nou ka gade anndan yo, pou nou wè anndan yo. Dakò. Ki travay nan fim sa, se de Ayisyen. E yo oblije fè pase de tès de sètifikasyon pou soudi, soudè yo. W ap pral gade yo, ou ka petèt, m pa konn si gen kèk anplwaye la, m a montre yo, m a pale avè yo. Men se tout se Ayisyen. E nou te teni a ke se swa Ayisyen pou ke teknoloji an rete an Ayiti. Sa vle di ke si te fè yon fim dominikèn vin fè travay la, lè yo fin fè travay la, y ale, pa gen lòt moun ki konn kijan pou fè sitèn. Donk, ide sa te vini, se kòman? Ide pou te mete ranfòse sitèn yo. Ranfòse a. Non, pou ogmante sitèn yo, se nòmal, se biznis, sa vle di ke mache ayisyen an ogmante chak jou, konsomasyon ogmante, donk fò tèminal lan swiv nan stokaj la. Ok. Men avèk ratman gaz sa nou konnen souvan e peyi ap fè fas la, èske sitèn sa yo y ap arive plen vrèman? Bon, jan mwen di w lan, se an previzyon. Sa vle di ke m gen dwa, sitèn sa gen dwa pa plen tousuit, men evantyèlman, peyi an fò l vanse, fò l grandi, fò l kontinye, lavi n ap kontinye, e l ap pral plen yon jou. 3 sitèn sa yo gen yon kou? Wi, bon, se yon prè ke konpayi an te fè oprè de la Banque Interaméricaine de Développement e pou ka konstwi sitèn sa yo. Men èske menm konpayi sa pa konte al mete kèk lòt, nou ka di sitèn nan lòt vil pwovens yo? Ou se pa sèlman Pòtoprens pou gaz la? Se yon trè bon kesyon. Wi, konpayi an gen de plan, li ta renmen fè yon tèminal andeyò. E tout sa pral depann de kapasite envestisman e jwenn finansman pou ka fè konstriksyon sa yo. Paske ou wè se de enfrastrikti, ou ap gade sitèn sa la, li gen yon dire de vi omwen 50 an. Sa vle di ke m ap envesti, m ap prete yon kòb pou m ka konstwi yon bagay ki pral fè 50 an, men fò mwen mèt a bank lan sou mwens ke 10 an fò m gentan repeye labank. Donk fò konprann ke li finansman an Ayiti trè difisil. M panse travay sa te finanse pa yon òganizasyon, wi. Non, li finanse pa Bank Entè-Amerikèn de Devlopman ki prete konpayi an kòb pou ka konstwi yo. Ok, èske Varreux pa gen okenn lyen avèk Leta li menm? Varreux pa gen lyen avèk Leta ditou. Sèl lyen li gen avèk Leta, se ke gen dwanye sou plas, paske tout pwodui an, jan m di w lan, pwodui an se sou dwàn li ye. Lè w antre an Ayiti, se sou dwàn, e li sou kontwòl ladwàn. Ok. Tout kamyon sa yo chaje, se sele y ap tann, y ap fè papye, y ap fè dènye mezi, wè nèg sa ki sou tèt kamyon an la, w ap wè misye met sele, ap met sele sou tèt konpatiman yo anvan kamyon an pran lari. Konbyen gaz nou stoke isit la? Èske nou stoke tou le 3 gaz la oubyen nou stoke gaz? Nou stoke kewozèn, dyezèl, gazolin, asfalt avèk mazout nou stoke isit la. Men pyès nou gen an kantite nan moman an? Pwodui ki gen plis kantite estokaj pwobableman se dyezèl avèk gazolin. Se 2 pwodui ki gen plis estokaj. Men depi lè yo bay grèv la pou gaz la distribiye a, se chak jou nou bay gaz la? Chak jou, nou poko pran yon jou off. E anplwaye yo mande nou si dimanch sa yo ka travay, paske yo travay 18 novanm, yo travay 2 dènye dimanch yo. Yo mande nou si nou. si wikenn sa te ka tout dimanch lan, mwen panse fyèl yo pete. Pa jou konbyen kamyon konsa? Pa konbyen kamyon konsa? E chak jou nou sòti apeprè ant 140 e 150 kamyon, jiska 160 kamyon pa jou. Dizèl, gazolin. Men se yon melanj. Sa vle di ke w ap wè gen ti kamyon, gen gwo kamyon, epi w ap wè gen jou gen plis kamyon ki sòti paske gen mwens trelè, gen plis ti kamyon, donk sa depan de melanj kamyon yo avèk ki pwodui yo te kòmande, gazolin oubyen plis kerozèn oubyen plis dizèl, sa depan. Konprann sa pou nou, Varreux, se pa leta ki responsab li? Non, se pa leta ki responsab Varreux. Se yon konpayi prive.